Banda krakèt devan w. Ou menm ou se yon krakèt. Poukisa w se yon krakèt? Paske w rate destine w. Ou vin la premye parèt ou parèt la, ou te pran yon ti nèg pou egare w, ou nèp ekri zanmi w Ayiti, w ap kale tèt ti egare sa w pran rezidans ou kouri desann Ayiti. Kisa k pase? Ti nèg la wè sa l voye yon imel pou ou nan imigrasyon. Fè 10 zan nan vi w an reta. Ou se yon krakèt. Mwen m vin la m pa an reta, m vin la 2014, 2015 m gen rezidans a tèt zozo m. M twouve w trè soumoun santi kaka, granmoun las, ak gwo zago w la, pye 15. M poko vle derespekte D-Perfect non paske m still gen love pou li. Men une chose est certaine, lè w gen deklarasyon sa yo, fè yo nan koko manman w, fè yo nan koko Carole. Ou pa ka di m krakèt paske m pa konn mande w mwen menm. We dealing. But you don't respect yourself, I stop the deal. E mwen te di w li since day one and more than four time, bitch, I don't wanna deal with you because you got attitude. Menm pale w pa konn pale, w vin la menm nan kolèj ou pa ale. E sa fè w tankou yon mal bourik. Pou yon moun yon bèl timoun ou ye pou bosal konsa. M konprann nou tout nou se esklav. Men w pa ka bosal konsa, ou pale lèd a moun, ou pale nenpòt jan a djòl. E sa fè w ti fòkòp ou a wi. Ou pa konprann, yo retire kay la nan, ou panse w ta pral jwenn kay pou fè krè a D-Perfect, pa gen kaka konsa. Ou fenk kare finance bwa. Pa ou fin lepè, se yon lepè parèy ou pou ta pran. W ap nan pran ti lajenès. Yes of course for tout bagay manman D-Perfect sou kont ou, kòb kay, malèt, televizyon and everything. M pa janm wè w gon bon salon lakay ou non. Menm yon big screen TV ou pa gen lakay ou non. Epi se mwen k krakèt. Ki machin w ap woule? I'm driving a last Cadillac, the platinum one. Platinum. Go make your research, bitch. Go make your research. Lè m vin la, se nan kolèj wi madanm mwen voye m. Ou konn pou kisa l te voye m nan kolèj? Pou m al aprann patisip pase yo, vèb èt yo. Pou lè m ap pale a yon moun, pou m ka konn ce qu'on appelle les moyens de gentillesse. M twouve w soumoun anpil a koko santi w la. Ou konn wè madanm mwen gen kilòt kras kaka k ap frape nan Facebook? Ou menm seve w pa bon menm sou Facebook non. Everything, kilòt kaka, kras kaka. You are a shame for my community. An w ap vin rele m krakèt. Si m te krakèt dap mawou Blondine monchè. Bon domaj m pa konn pran kaka. Moun fè tranzaksyon kou grangou monte la. Vin gouye a yon vye kilòt plastik sou yon mouda plastik nan mouda w, chen ap jape nan kay la, m pa konn ki sant chen an pran.